Tankou nan tipografi, lè n ap aprann InDesign, se un peu de tipografi tou, paske fòk nou konn tipografi. Genyen yon bagay ki rele entèletraj. Ban m wè si m te ka lanse InDesign, m te kapab montre nou. Gen espas ki konn antre mo yo, oubyen espas ki ant lèt yo, paske gen diferans ant espas ki ant lèt yo. Pa egzanp, si w ekri Ascar, espas ki ant A avèk S lan avèk K a, donk se pa sa. Men si n di Ascar École de Graphisme, se espas, distans ki ant Ascar epi école. Donk sa se espas entèmo, gen espas entèlèt. E, donk sa yo ekstrèmman enpòtan nan, yo ekstrèmman enpòtan nan yon mizanpaj. Donk se yo menm, tankou nan jistifikasyon nou konn pral fè yo. E, ban m wè si mwen kapab mete de fo tèks rapidman. Ban m fè tèks la un peu pi gwo. Nou kapab wè. Ok. E genyen, tankou lè nou rive nan zòn nan la, nan, Ok, nan maj yo. Wè gen metrik, gen optik. Donk li toujou bon pou nou wè diferans lan lè m klike sou metrik pa rapò a optik. Nou wè l? Sa se metrik, sa se optik. Donk tandi ke optik lan li menm li plizoumwen byen ajanse lèt yo. Li byen ajanse lèt yo. Wi, sa m sot di nou talè, se yon jwèt ke moun ki nan kesyon tipografi fè, ke yo rele kerning game. Kerning game. Donk, si nou tape l, ok, kerning game, nou tape sa, kerning game, epi n ap jwenn sa, kern type. Epi n ap tonbe sou jwèt la. Donk, wè li? Gade antre mo sa, wè espas ki antre lèt yo. Gad ant A e V an, gad kantite espas ki ladan l. Donk, li pa enteresan ditou. Donk, se yon jwèt ki pou antrene w pou konnen ki espas pou mete antre mo yo. Donk, yon fwa w fin deside nan ki espas li ye, si w ap jwe jwèt la, epi w fè done. Epi l pral di m, èske m byen fè l? Ou wè la a, m fè 100, sèke m byen fè l. Alò, plizoumwen, byen antandi. Next. Type. Ok. Donk, nou ka antrene nou apati de ti jwèt sa pou nou kapab konnen la a m a 83. Ok. Nou wè l? 79. Oli. Ah, la m tonbe nèt. Donk, sa vle di, se pou pèmèt nou konnen ki distans ki separe mo yo. Se sa nou rele apwòch de pè. Ok? Apwòch de pè ke nou gen la nan InDesign la. Nou wè, lè nou, ah, sorry. Lè nou nan InDesign lan la, n ap jwenn antre 2 lèt sa yo. Donk, si nou jwe sou sa, espas antre mo yo. Ou wè l, si nou jwe sou sa. Ou wè l? Donk, li byen espase mo an pou mwen. Donk, sa vle di, si ou pral fè yon logo, nan premye tan, ou tape tèks lan, donk, toujou chwazi yon maj optik. Ou wè l, ou wè di, toujou chwazi yon maj optik olye de metrik. Donk la, l ap mete mo yo egzakteman avèk espas yo dwe ye an.